nou te nan 2010, la nou antre nan, ou pale de James, James pral koabite a Brigad, kòman sa vin pase aprè, èske koabitasyon sa te fè long fe? Koabitasyon sa ta pral dire mwens ke 3 mwa. Le pourquoi, non pa mwens ke 3 mwa, anviwon 1 an. Le pourquoi se paske ou gen yon sitwayen yo rele Anel Joseph. Ah, Anel vin antre nan jwèt la? Anel te deja nan jwèt la ke moun pa t konn si l nan jwèt la. Ou gen yon sitwayen ki rele Anel Joseph, 2004, li te viktim dirèk menm gwoup brigad sa yo. A tèl ansèy, yo akize l yon fwa ke l t al patisipe nan piye ekipman Tele Ayiti nan dechoukay ki te fèt la. An 2004? Wi. Chèf brigad yo ale lakay li, yo bat li. On lòt fwa, yo akize l de vòlè batri, yo pran l, yo bat li, yo menase l ke yo ap fè l bwè asid batri a. On dènyè fwa, yo arete l, di l an posesyon de zam a fe, di yo pral tire l nèt. Lè l vin konprann ke vi l an danje, aksyon m ap pale w la, li parèt lejandè, pandan l nan mitan nèg yo, li sezi yon zam nan men youn, li ba youn yon bal nan kou. Nan ki ane n ye la? Nou an 2004. 2004. Kounye a, Anel pa t vin gen lòt chwa ke kite zòn nan depi menm 2004 m ap pale w la. 2004, li deyò, pèsonn pa konn ki bò l ye, istwa rapòte ke l te pran prizon. M pèdi nan sa m ap di an. La, nou pa an 2004, istwa Anel m ap pale w la la, nou egzakteman nan dezyèm vèsyon brigad. Avèk James la? E pa avèk James. Ann di avan James, dezyèm vèsyon brigad lè yo fin met Widmy deyò a. La nou nan 2005, 2006, 2007, 2008. Sonje m di w yo te fè lon fe yo menm. Se nan peryòd sa Anel li menm li ta pral viktim brigad la, li ta pral oblije kite zòn nan. Aprè l te fin reyalize sa w wè m di w lan, ki se ba nèg yo yon bal epi l kite zòn nan. Pa gen moun ki konn ki bò l te ye. Fen 2010, Anel fè aparisyon l, li rantre nan Vilaj de Dye, li touye chèf brigad la. Li touye chèf brigad la epi ou jwenn moun yo ki te nan pè ble paske selon yo se chèf brigad lan k ap pwoteje yo. Epi menm Anel sa, Ti James m te di w ki rantre anndan Vilaj de Dye apre tranblemanntè lan, se pa li menm ki ta pral pran kòmand lan, se yon lòt sitwayen. Ebyen, Anel pa fè lòt bagay tou, kèk semèn aprè l fin touye chèf brigad lan, li touye e moun ki te koabitasyon an gwoup gang te di w ki egziste ansanm avèk brigad lan. On sitwayen ki rele Ti Fredi. Donk, ou vin jwenn yon fenomèn kote Anel rantre, li touye ni chèf brigad la, ni chèf bandi yo ki te koabite aprè. Ann di aprè tranblemanntè, Anel li pa rete anndan Vilaj de Dye aprè li fin fè 2 viktim sa yo, paske anbisyon l te plis ke sa. Anbisyon l se te rive gen kontwòl tout kot litoral la, soti Waf Jeremi pou rive Maryani, anbisyon Anel se te mete on chèf k ap dirije chak zòn sa yo e ke li se jeneral an chèf. Ebyen, li fin touye 2 sitwayen sa yo. Epi li kite zòn nan, l ap konsète. Misye touye, ki reyaksyon moun yo lè bagay sa ap pase, moun nan zòn nan? Ebyen, reyaksyon li pa t lòt ke dezète zòn nan, paske ou gen chèf brigad lan ki mouri. Donk, tout moun ki te konn nan pale a brigad, ki te nan relasyon avèk yo, dirèkteman ou endirèkteman, ou vin santi w menase, ou vin santi w sible, ou kite zòn nan. Pami moun sa yo, gen papa m. Li kite zòn nan, l ale an plèn. Epi. Li kite l avèk nou? Avèk nou. Epi, pou m reponn ou kesyon sou reyaksyon moun yo, se kite zòn nan. Epi lè lòt chèf bandi an vin mouri an, zòn nan dezète nèt, paske li te yon chèf gang ki devlope plizoumwen de bon rapò ansanm avèk moun yo nan fason l fonksyone. Epi, sa ki ta vle di lojikman kounye a se Anel ki pran kontwòl zòn nan, men l pa rete. Li plis ap fonksyone nan zòn Kafou paske jan m di w la, anbisyon l pa t ba l opòtinite chita yon kote. Men yo vin arete Anel. Ebyen, se la m pral rive. Lè Anel fin touye 2 moun sa yo, anpil tan pa pral pase, sou kòmandman Michel-Ange Deon nan yon operasyon, yo arete Anel nan Kafou. Yo arete Anel, ann di kèk mwa aprè l fin touye nèg yo. Lè yo arete Anel, li nan prizon la, nou nan mas 2011. Epi ou vin jwenn yon Vilaj de Dye ki retwouve li san chèf gang, ki retwouve li san chèf brigad, yon pakèt moun ki dezète li, tout moun ki te nan ni gwoup gang ni brigad yo met pye yo deyò paske se toujou konsa sa fèt lè yon chèf ap dirije epi li mouri gon travay represyon ki fèt avèk lòt chèf k ap vini yo. Donk ou gon zòn ki dezète, yon Vilaj de Dye ki pratikman san moun. Epi, ou va jwenn yon sitwayen ki rele Johnny, pa egzakteman li menm ki te pran inisyativ la. M ap evite site non moun m pral pale w la. Li jwenn yon Vilaj de Dye, yon chan lib nan men li, epi li an posesyon de am a fe, li kreye kò pa l. Li kreye kò pa l la nou egzakteman nan mitan 2011. Li kreye gwoup gang li, l ap fonksyone nòmalman. Epi ou pral vin jwenn yon sitwayen ki rele Johnny, ki pa t gen anpil tan depi l kite sid peyi a, notamman Jeremi. Li te rantre nan Vilaj de Dye, l ap regle aktivite komèsyal li, vann tonmtonm, vann bega. Nan yon chan lib kote Leta pa egziste, pa gen okenn moun ki gen kontwòl zòn nan, li pran kòmand lan. Li pran kòmand lan epi an 2011 ou pral jwenn yon gwoup gang ki te mete plis ke kerèl anndan Vilaj de Dye. De 2011 jiska kòmansman 2013, Vilaj de Dye t ap dirije pa Johnny Samedi ki te kreye gwoup gang li ki rele Mawon Squad. Men se toujou sou yon absans total de moun ki te pou sekirize moun yo anndan zòn nan. Paske ann sipoze ke. Gwoup sa yo, lè yo mete yo kanpe, kisa yo fè kòm travay anndan zòn nan? Youn nan bagay ki genyen se ke chak rejim gen mòd de fonksyonman yo. Alò, pa de rejim, fò n presize pou moun yo, se gwoup moun ki gen kontwòl espas la. Mèsi paske w pote presizyon pou mwen. Se si ke telespektatè TNH yo entelijan, yo konprann. Wi, chak rejim gen mòd de fonksyonman yo. Donk pretann ke yon fason global ou pral di men kisa yo konn poze kòm aksyon, se pa menm reyalite, se pa menm kontèks ki bay yo. Pa egzanp, Johnny m ap pale w la, li te vin, li te oblije yon rejim k ap simen anpil terè. Le poukwa se paske nan kontèks li pran pouvwa a li menm, li vin antre nan yon dinamik de sipwoteksyon, li nan kont ni avèk brigad, ni ak gwoup gang ki te la. Depi moun nan ap rantre Johnny pa t konnen w, li touye w. Ou vin jwenn moun ki te deyò yo, yo vin nan sa yo rele deyò deyò nèt la. Kote ke yon pakèt jèn yo pa ka rantre nan Vilaj de Dye paske Johnny ap akize w de chèf brigad, l ap touye w paske li menm tou li te viktim brigad. Yon jèn, si l pa akize w de chèf brigad, pitit brigad, li akize w de ou te nan gwoup ki te la avan an, pa pè pou pa vin pran pouvwa pa l oubyen pou pa touye l paske se konsa sa fonksyone. Johnny vin enskri l nan yon dinamik kote ke l ap kouri dèyè tout pitit zòn yo ki te deyò a, l pa kite moun rantre. 2011, 2012. 2011, 2012. Johnny, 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 ki sò misye? Ki sò ki te rezève a misye? Ebyen, kounye a, lè Johnny li menm l ap evolye anndan Vilaj de Dye, ou vin jwenn yon pakèt pitit Vilaj de Dye ki nan kanpe lwen. E genyen ki viktim tou. Pou yon rezon ou pou yon lòt, nèg la pa t konnen ki reyalite ki egziste sou Johnny, l rantre anndan Vilaj de Dye, li touye w paske li pa danse kole ak moun ki te la avan yo. Li se viktim yon gwoup, li pè yon lòt gwoup. Ebyen, ou vin jwenn yon pakèt pitit Vilaj de Dye ki te nan baz e brigad yo, pa bliye m di w, sa fè katriyèm fwa m ap raple sa, Vilaj de Dye divize an 7 gran blòk, e ou gen bò lanmè a, se li ki te katye jeneral brigad la. Kounye a, tout timoun ki te grandi bò lanmè, ou nan kanpe lwen paske Johnny pa vle w rantre. E ou gen moun sa yo k ap viv anba tant nan stad. Epi ou vin jwenn yon lòt gwoup ki nan yon lòt blòk nan anndan Vilaj de Dye, yo nan kanpe lwen tou, paske pou Johnny yo te nan gwoup gang ki te la avan yo. Ebyen, nan yon kontèks kote ke Leta ap retire moun anba tant, gen li bay kòb, gen li pa bay, moun yo vin nan nesesite moun ki te pitit zòn nan pou yo rantre anndan zòn nan. Ebyen, antre yo, pandan yo deyò, yo mobilize, yo fòme yon fòs, yo di yo pral mete Johnny deyò anndan zòn nan. E lè w pale de fòs sa, ou jwenn timoun ki te grandi bò lanmè yo, epi sou kòmandman yon sitwayen yo rele Adly. Li mete la nou nan fen 2012, sou direksyon Adly epi yon bann lòt jèn ki grandi anndan Vilaj de Dye, yo fòme yon fòs, yo di yo pral mete Johnny deyò anndan zòn nan, paske se la yo leve, se la yo grandi, yo pa ka abandone zòn nan. Alò Adly a vin tounen chèf tou nan zòn sa a? Li deyò. Li oblije mennen yon batay kounya pou l rantre anndan zòn nan pou l mete Johnny an li menm deyò. E sa te rive fèt, Johnny deyò? Egzakteman. Se yon batay ki ta pral dire, ki ta pral dire 10 mwa. E yo te oblije batay anpil. Paske kisa. Batay ki jan? Te gen kout zam? men kisa ki reyalite a, se ke moun ki deyò a, yo deyò kòm jèn, yo gen paran yo deyò, yo gen lòt moun ki deyò, men ki p ap viv menm reyalite ansanm avèk yo. Se pase lakay yo, di men kijan sa ye, men kisa ki egziste, men on gwoup nèg yo kidnape zòn nan, yo pa vle nou antre. Donk pandan yo deyò a, yo mobilize kò, yo mobilize kòb, yo mete zam an posesyon yo, yo ame yo, yo fòme yon sòt dasenal, y al goumen ansanm avèk Johnny. Batay lan se kisa li ye, se chak kou fè tantativ pou antre nan zòn nan, epi echanj de katouch. Lè yo ka antre, yo antre, lè yo pa ka antre, yo pa antre. Epi ou vin genyen. E finalman, yo te reyisi antre? La nou 13 janvye 2013, nèg yo, yo rantre anndan zòn nan. Depi avan sa, yo te envesti zòn nan, paske nan pil batay m di w yo, gen viktim k ap fèt. Pafwa yo rantre, de twa moun mouri. E youn nan bagay ki, youn nan patikilarite batay sa, se ke nèg deyò yo, yo te gen soutyen lapolis. Yo te gen soutyen lapolis, gen bagay m ap evite di, ke anpil fwa yo pral batay, se nèg ki deyò yo ki melanje ansanm avèk lapolis, k al mennen lit la. Ah bon? Wi. Lapolis sa rantre nan fè jwèt nèg sa yo tou? Egzakteman. Bon, m pa konn si l rantre nan jwèt nèg yo, paske sa ki pase, se ke gen kote legalis nan nèg ki t ap evolye deyò an fonksyon de ki baz yo te afekte. Ou vin jwenn kisa ki te reyalite a, nèg ki deyò yo, yo te al fè alyans ansanm avèk yon seri de nèg ke klamè piblik di Leta alepòk t ap sipòte, ki vin fè yo gon sòt de legalite pou yo fonksyone, e nan menm legalite sa yo genyen an, lè pou nèg ki deyò yo al mennen dè operasyon, gen dè polisye ki akonpanye yo. Kounye a, Adly vin rantre. Batay fèt, moun mouri nan tout, nan tout, nan tout, nan tout kan, men ou gen gwoup Johnny an ki kòmanse ap afebli paske gen nèg lè yo wè batay la rid, yo sove. Gen nèg ki mouri pami lèkèl bra dwat Johnny. Epi o final se gwoup deyò a ki genyen batay la. Epi sou direksyon Adly, epi ou vin gen yon nouvèl fòs anndan Vilaj de Dye. Ki pral dire pou konbyen tan? Anpil tan. E youn nan bagay ki genyen, se ke nan sa m te pretann nan emisyon an, m t ap fè travay distorisite a sèt pou moun yo ka konprann de bagay, men m gen opinyon m, opinyon m avèk analiz mwen kòm sitwayen. Men m ta renmen, aprè sa, fò konnen fò nou fè istorisite a pou n pa pèdi. Donk sa te dire konbyen tan pou Adly li menm? Ebyen, lè Adly vini, Adly pral kreye yon gwoup anndan Vilaj de Dye ki pèmèt moun yo ta pral viv yon sòt de trankilite an fonksyon de jan yo fonksyone. Youn nan premye bagay li fè, se ke vilaj la divize an plizyè blòk, moun ki t ap goumen ansanm avèk yo deyò a, li plase chak de fason estratejik, li ba yo dirije yon zòn. Epi ou vin jwenn nan mòd fonksyonman l, kote fenomèn banditis lan li la, men li pa menm jan a sa ki te pase yo. Kòmsi ou wè moun yo, yo jere zòn nan yon fason ke sitwayen yo, yo santi yo an konfyans. Epi gwoup Adly an li la, l ap dirije. Yo te fè l on fe paske yo kòmanse kòmansman 2013, yo pral vin bout jis nan 2018, lè Anèl ap vin touye Adly li menm. Sa li gon istwa ki pase antre li, men sepandan m te vle fè on ti rale sou ki mòd fonksyonman rejim Adly an genyen. Paske youn nan bagay ki genyen, se ke tout istwa sa yo m ap rakonte w la, pou on fwa sitwayen yo pa t janm twouve yo nan lapè. Ke se swa avèk brigad la, toujou gon rimè ke moun deyò ap vin tire. Toujou gon aksyon pou brigad la poze pou moun yo santi yo menm yo menase kòm moun. Gwoup ki pral vini aprè yo se menm bagay la. Kounye a pou Johnny menm se te katastwòf nèt. Pa t gen lavi. Epi lè Adly li menm li vin etabli rejim pa l la anndan Vilaj de Dye, li vin gon mòd de fonksyonman ki fè ou pa santi anbyans banditism lan anndan zòn nan. Ok, men mwen pa pral mande w de manyè jeneral sou nèg yo, sou jan kote yo jwenn mwayen pou yo fonksyone. Men kounye a, Adly, pou di Anèl vin rantre, m ta renmen fini a istwa, pou nou avanse pi vit. Ebyen, istwa a soti ki bò, se Anèl li menm li nan prizon. Epi, Anèl nan prizon, de 2011, pase sou Johnny jouska tout batay m ap rakonte w lan la. Ebyen, Anèl rive libere yon fason nou pa konnen. Si gen yon sèl eksplikasyon ki vini sou kijan Anèl fè lage, paske nou pa ka rakonte istwa sou spekilasyon oubyen sou sa yo di, de fè ke. Non, fèt, se de fè ke l te lage. Ke l te lage. Wi. Epi misye antre nan zòn nan, misye tounen nan zòn nan. Li pa annik lage epi l vin nan zòn nan. sè ke li te gen kontak dirèk ansanm avèk Adly. Le poukwa, se paske an 2014, an 2004, lè Widmay t ap fonksyone nan zòn nan li menm, ni Anèl, ni Adly, yo se te timoun zòn nan menm jan ak yon pakèt lòt. Oubyen ann di jèn ki anndan zòn nan, ki potko nan kesyon bandi an dirèkteman, men yo konn reyalite a. Istwa yo pase, lè Anèl lage, e yo rapòte ke li rele Adly dirèkteman, li di l bezwen yon kote pou li menm li santi l konfòtab, yon kote pou l rete. Ke Adly li menm pa dakò. Anpil fwa yo rankontre, Anèl mande l kòb, Adly pa ba li. Men yo toujou ap pale. Epi finalman, oubyen pou n avanse, Anèl vin rantre nan yon lojik kote detanzantan l pase, li fè yon rafal katouch nan youn nan rantre Vilaj de Dye yo. Donk rejim Adly a dirèkteman li vin gen ènmi deyò ki se Anèl kòm moun ki grandi nan zòn nan tou ki bezwen rantre. Epi Adly tèlman santi li an konfyans epi rejim li an solid, li estime ke Anèl pa yon ènmi de pwa. Kòmsi sa pa pwoblèm. Yo kontinye ap avanse. Ebyen, sa rive nou nan 7 mas, 7 mas 2018, Anèl vini, li touye Adly anndan Vilaj de Dye. E la nou vin gen Anèl, epi kounye a pi pre nou la gen. Tout rès istwa rann piblik. Lè Anèl rantre anndan Vilaj de Dye, li gen mòd fonksyonman pa l la, epi ou vin gen yon Vilaj de Dye ki surmédiatisé an fonksyon de fason rejim Anèl la li menm li fonksyone, rezo sosyal yo vin antre an liy de kont, nèg yo ap fè krim, yo mete yo an dirèk, tout lajounen yo sipèsta nan radyo. Donk ou gen Vilaj de Dye de Anèl jiska jodi nou gen la. Pandan ou menm, pandan ou menm di w, ou grandi, ou konn nèg yo, ou pa konn pale avè yo? E gen nan nèg yo m konnen an fonksyon de nan ki rejim epi nan ki peryòd. Pa egzanp, mesye k la kounye a yo la. Gen de non m tande m konnen. Pou m pa di m grandi ansanm avèk yo. Sof ke nou pa t, si nou pa t nan menm lekòl epi nou pa t gen abitid kotidyèn kote chak jou n ap pataje de trik ansanm, nou pa zanmi, men gen de nèg yo m konnen trè byen. Ou te konn jwe avèk yo pandan w te nan vilaj la? Egzakteman. Sitou Vilaj de Dye, on zòn ki an tèm de lwazi, se foutbòl ki karakterize li. Ou, sou chak 10 jèn anndan Vilaj de Dye, w ap jwenn plis ke 8 ki jwe foutbòl trè trè byen. Donk, posiblite ki gen pou te konn jwe a on nèg foutbòl, posiblite a li anpil. Pandan w nan zòn nan, èske ou konn tande nèg yo konn ap di ki kote yo jwenn, paske kanmenm, mesye sa yo pa pati, yo pa, m pa konnen, yo pa gen rapò avèk de moun a leksteryè fòseman. Èske nou konn tande y ap di w ki kote zam yo pase, gwo zam n ap gade sou rezo sosyal, n ap gade nan televizyon yo pou rive jwenn yo? 87 000 abone m gen sou paj Facebook mwen an, ke m rele Chinwa pa m yo, kominote chinwaz mwen an, yo rele sa kesyon pyèj. E mwen, m plis kwè l kòmsi se sansasyon. Se sansasyon n ap eseye kreye nan mòd kesyon sa. Le poukwa? Se paske. Men ou konnen si w pa idantifye pwoblèm nan, li p ap ka jwenn solisyon. Li p ap ka rezoud. Gen pwoblèm, si l te tèlman idantifyab, li t ap rezoud pi vit ke posib. Ann di, si mwen menm kòm senp sitwayen, m konnen ki bò nèg yo alimante, ki bò yo jwenn zam. Ebyen, a pli fòt rezon ke Leta li menm, li 10 fwa pi konnen ke mwen, paske l gon sèvis dentèlijans, li gon sèvis ransèyman ki la. Si Leta ki gen tout sa yo a la dispozisyon l, li pa konnen. Donk, paske pandan yon peryòd done, m egziste anndan yon zòn, pou m konnen ki bò nèg yo jwenn zam, sinon nèg yo pa bandi, rele yo bouki. Paske se youn nan pwen fò nèg yo, wi, se pa konnen ki bò yo ale, ki jan yo fè alimante. Pandan, kalite, ki tranch daj jèn ki vèse? Trè jèn, trè jèn, trè jèn. Paske sitou kounya la, avèk imaj m ap gade yo la, ou gen de nèg se ant 10 jiska 28 an, wi. Gen imaj m ap gade la pami lèkèl moun m konnen menm ti pitit m te konn ap voye achte dlo pou mwen pou m benyen, ki sou cha blende yo te sezi a. Jenòm sa l p ap gen plis ke 12, 13 an. Kisa k pase ki fè ke jeneralman timoun nan zòn yo gon panchan pou mòd aktivite sa yo, Jerry? Vwala. E gon ansanm de kesyon m poze an giz analiz anndan liv mwen an. E se yon fason pou m jistifye tou, paske m souvan repete l, ke Leta li menm li responsab sa zòn nan vin tounen an. Non absans total de Leta anndan zòn nan? Oubyen, ban m vini avèk kesyon yo dirèkteman epi w ap konprann. Ou pa mande tèt ou, nan istwa m sot rakonte w la, de 2001 jiska kounya, poukisa menm pandan on peryòd 3 mwa, li pa egziste kote ke pa gen okenn gwoup ilegal k ap dirije zòn nan? Ou pa janm di poukisa kòm jèn yo gen lanmò kòm konsekans arestasyon, poukisa yo rezistan konsa? Oubyen ou pa janm di tèt ou, ok, menm kesyon poze m nan, m ap retounen w li epi m ap reponn, poukisa e majoritèman jèn ki anndan kesyon banditis lan? Se paske se pa chans oubyen pou yon rezon ke nou pap konnen, on jèn ou ka egziste anndan Vilaj de Dye, ou pa bandi. Jounen jodi a la m sou tribin TNH m ap pale ke paran m, zanmi m, yo fyè paske m reyalize li kòm on eksplwa. Men, akote tout lòt apwòch ou ka fè, se chans wi ki pou fè on jèn ou grandi anndan Vilaj de Dye ou pa vin bandi. Paske kisa ki reyalite a, se ke zam nan li a la pòte de tout moun. Kijan w rantre nan gwoup gang nan, se ke yo nan goumen, ou bezwen vin ede yo batay, men w 9 milimèt an fonksyon de ki goumen w ka goumen. Yo bezwen al mennen operasyon k ap mande yo nèg. Epi yo bezwen yon tèt anplis, men w 38. Donk, yon bagay ki parèt tèlman fasil pou jèn nan ame, epi ki anbazaj, gen kapasite de refleksyon l pa genyen. Li parèt lojik ke l ap enskri l anndan gwoup la. Epi yon lòt reyalite tou, se kondisyon ekonomik moun yo. Lè ou nan yon zòn kote sèy y ap pale de 62 pousan popilasyon ki nan povrete ekstrèm, gen kòm lenpresyon se Vilaj de Dye kòm zòn ki fè chif la wo konsa. Paske lè w ap gade moun yo, sa yo vo kòm moun, sa yo egziste, moun ki ta parèt pi gran nèg anndan Vilaj de Dye a, l ap on pòv nan nenpòt ki lòt katye popilè. Donk lè moun yo y ap viv on sitiyasyon ekonomik konsa epi on lòt gwoup li rantre nan gang, se annik rantre li soti deyò li vin ak on smartphone. Li soti deyò li vin avèk dènye mak tenis lan. Li soti deyò, li vin avèk on motosiklèt l ap fonksyone. Sa li menm li soulve tantasyon. Epi, ou gon lòt reyalite kote ke si bandi an l ap fonksyone nan zòn nan, li tèlman santi l lejitim, li tèlman santi l pwisan, li touye moun li pito pou rezon l pito. Ann di ke sa rive, li touye on sitwayen anndan zòn nan pou rezon pa l. Pitit sitwayen sa a, sa l pral tounen? Lè l pa gen yon Leta ki pou ba l jistis. Lè l pa gen yon kote pou l di, men paran m te egziste la, nèg yo leve yo ba l 3 katouch nan tèt. Pami yo, m p ap site non l, ou gen yon pitit brigad, jodi a la, oubyen m konnen k te nan gwoup Anèl la, sa fè lontan m pa konn si l toujou la. Li te pitit brigad, lè papa l mouri, lè w di brigad, ou di egzakteman kontrè bandi, menm lè yo tou de se yon gwoup ilegal. Lè li menm li vin rantre nan gang, se paske l pa gen chwa, wi. Donk se yon fason pou m di w dirèkteman, yon jèn ki anndan Vilaj de Dye, lè w pa tounen bandi, se sèl ou menm ki ka bay eksplikasyon poukisa. Oubyen si w gen yon paran tankou Louis Clervin ke m pwofite salye, epi yon gran frè m, parenn mwen, mon konpè m tankou Louis Anal, mòd moun sa yo, yo se de manm fanmi ki responsab, yo chwazi di zòn pa fè moun malgre yo egziste, y ap viv anndan Vilaj de Dye, pitit pa m nan li menm li p ap vin bandi. Pafè. Men ki lòt modèl ki gen anndan vilaj la apa nèg ak zam yo k ap fè lalwa, jan n konnen l jodi a? On timoun k ap grandi, ki lòt modèl li ka jwenn devan l pandan l ap grandi nan yon kominote tankou Vilaj de Dye? Anfèt, pale de modèl, se pale de on egzanp, on egzanplè ki p ap anpil. Kòm moun, ou jwenn on pakèt sitwayen ki fè on pakèt efò. Ke se swa de jèn ki kontinye avèk lekòl yo, ke se swa de moun ki rantre nan aktivite komèsyal yo de fason lwayal, se pa bagay moun yo vòlè. Men, on sitwayen pa ka sèvi egzanp pou on jèn. Se pratik yo, se mòd de vi an ki pou kanalize on gwoup jèn. Pa egzanp, m renmen di sa, m pa janm konnen non jèn ayisyen ki jwe foutbòl byen tankou jèn ki egziste anndan Vilaj de Dye. Men ann sipoze ke te gen on lekòl foutbòl ki te egziste. Sa, li ta pral sèvi yo de kanalizasyon. Ou gen de jèn la ki jwe foutbòl byen jodi a ki bandi, ki petèt t ap nan ASC, ki t ap nan Vyolèt, etsetera. An tèm de pratik, an tèm de mòd de vi, pa vrèman gen yon pakèt bagay yon jèn ka fè ki rantre nan fenomèn banditis lan. Èske gen fanmi k ap viv anndan vilaj la ki gen sa yo rele otorite parantal? Oubyen kilès timoun yo tande? Kòmsi ou di w ap pran tèl liy, epi paran w di tande non, m pa vle sa pou ou. Ou konn yon tris reyalite ki egziste anndan Vilaj de Dye, ke m pa janm gen ase kouraj pou m di l anpil fwa sa, sa fè m kriye. Gen yon pakèt paran, se fyète li ye wi, lè yo gen pitit yo ki antre anndan gwoup gang nan. Premyèman, yo santi yo pwoteje, dezyèmman, gen kòb k ap rantre, epi pou yon rezon ou pou yon lòt, li santi l fyè, li santi l chèf. Atè lansèy, m pa retrase istwa sa nan liv mwen trè malerezman, te vin yon goumen antre 2 famiy pou kiyès k ap, kiyès nan pitit yo k ap kontwole bò lanmè. Ou vin genyen sou rejim Adly an ke on jèn ki t ap dirije, li kite zòn nan, ou vin gen on blòk ki san chèf, epi yo fè apelasyon avèk 2 jèn, youn nan yo dwe dirije zòn nan. Epi paran yo ap eseye enfliyanse chwa a pou ke se pitit pa yo ki responsab jèn nan, zòn nan kòm chèf de gang, blòk la. Se yon fason pou m di w, nan sètèn fami, wi, kapab gen de paran ki gen lavwa o chapit ki di pitit mwen an, li p ap tounen sa, men li pa anpil, epi mwayen pou l konbat sa, li pa anpil tou. Pandan w ap pale la, ou fè yon istwa moute nan tèt mwen, e m konn yon jèn ki te lekòl nan CTMO. Paran l fè anpil efò, vrèman anpil efò, pou l pa rantre nan band. Anpil fwa li voye l an pwovens, li tounen. Anpil fwa l ap evite ke pou l pa rantre nan kesyon fimen. Paske sa, li, m pa konnen pou yon rezon ou pou yon lòt, li fè w santi w nan anbyans lan, ou chèf pi vit. Ebyen, apre yon pakèt efò paran fè, li rive, ann di te prèske pèdi pitit lan. Erezman, nan jou ki sot pase yo la, m resevwa yon mesaj sou paj Facebook mwen, jenòm nan di m li Brezil, l ap travay kounya la. Men se pa paske paran an te vle, li te parèt enkapab, li te gen enkapasite pou l fè pitit li an pa pran liy sa. Paske nòmalman, mesye sa yo k ap evolye nan zòn nan, yo gen plis vwa o chapit ke paran yo. E pa sèlman mesye k ap evolye yo, ann di timoun nan li menm kòm moun byen avan l entegre band lan, kòm nèg la yo pa pral bat ou pou yo di w fòk ou vin fonksyone ansanm avèk yo paske yo gon bagay y ap evite ki se trayizon an. Fòk yo fonksyone ansanm avèk on moun nan de fason volontè ki vini. Men Ann di ke bandi yo yo menm y ap evolye, epi paran yo yo anfas y ap eseye bay pitit yo yon kanalizasyon ki plizoumwen dwat. Bandi yo gen plis chans jwenn timoun sa kòm sòlda ke paran an sove l kòm senp sitwayen wi. Jeneralman, ki sa k motivasyon gang yo? Se motivasyon ekonomik oubyen yo gen lòt motivasyon? Li anpil. Li anpil. Anpil fwa, se nèg la li menm li viktim. Li pa ka jwenn jistis, li santi fò l rantre nan band lan pou l tire revanch. Anpil fwa se kesyon ekonomik lan ki antre an liy de kont. Nèg la gen paran l ki sou lagraba epi l pa wè yon avni klè devan li, li antre nan band lan. E anpil fwa li fèt sou enfliyans. Ou leve nan Vilaj de Dye an 2012, kote Johnny ap dirije. Anpil moun dezète, pa gen aktivite chanpyona k ap fèt, pa gen lekòl yo, yo pa la ditou, ditou, ditou. Lè w leve chak jou se menm anbyans lan. Ou vin santi w nyè kòm moun wi. Menm pou pale se yon chèf, se yon bandi pou pale wi. Donk se yon fason pou m di w, anpil rezon ka motive yon jèn rantre nan twoup la. Moun k ap obsève yo, Jerry, yo sitou akize moun k ap fè politik nan peyi sa a, moun ki gen lajan yo, kòmkwa se yo menm ki ta ap alimante sa k gen la nan Vilaj de Dye a. Èske w panse akizasyon sa a fonde? Ou rann kesyon an pi fasil pou mwen paske w pale de alimantasyon. Si w te di responsablite a d'une manière générale, m t ap reponn ou nan yon grenn fraz pou m di w endirèkteman ou dirèkteman yo responsab. Men kesyon alimantasyon an, li parèt lojik. Kote yon nèg ki pa rive twò lwen lekòl, ki pa gen de grann frekantasyon, l ap fonksyone avèk yon AK 47 nan men li. Kiyès ki gen monopòl pou fè zam rantre anndan peyi a? Kiyès ki ka fè l sikile? Li pa difisil wi pou yon jèn soti nan Vilaj de Dye pou al pran yon zam, ann di la Dèlma. Kòmsi pakou a li anpil. Se yon fason pou m di w, gen men ki kache ke n pa wè k ap alimante nèg yo. E li vin parèt pi fasil pou endekse yon politisyen oubyen yon pèsòn denfliyans. Paske mwen menm kòm senp sitwayen, m pa gen 3000 dola pou m achte yon zam. Donk, se yon kesyon lojik. E ke m dakò ansanm avèk yo. E lòt bagay ou pral jwenn kòm reyalite, an nou avanse ipotèz, lè eleksyon ap fèt nan yon zòn, se kandida chèf gang nan vle a ki pou vin fè kanpay nan zòn nan. Toutswit aprè, ou pral gen menm gwoup gang sa, li vin ame pli ke jamè. De zam li pa t, ki pa t janm egziste nan men li oparavan, paske tèl kandida te rantre nan zòn nan, li vin pi ame. Kisa ki eksplike ke on chèf de gang avere ke tout popilasyon an konnen, epi ou jwenn de politisyen ki fè foto ansanm avèk li? Kisa ki egziste ke, ki eksplike ke pou on rezon ou pou on lòt, on lè chèf gang nan, l ap, li moutre w ke li dan lopozisyon, li plis atache ansanm avèk nèg sa, on lòt fwa li moutre w li plis nan bò rejim ki la an plas yo? Se de kesyon lè nou poze yo, nou, si n ap fè swit lojik lan, nou kab arive a yon konklizyon pou nou bay sitwayen yo rezon, men mwen menm kòm moun ki etidye syans jiridik, m pa pral avanse okenn bagay m pa ka pwouve ansanm avèk ou la sou plato a. Pafè. Men ou menm ki grandi nan vilaj, ou al lekòl, jodi a la ou se etidyan Memoran e fèt an dwa. Ekriven, powèt, grafis mobil. Kisa k te enspire w ki fè ke se ou se moun ke w ye jodi a, pa sa ti mesye ap fè a? E mèsi paske w ban m opòtinite pou m remèsye yon dezyèm fwa paran mwen ki te ban m yon edikasyon e frè m ki kanalize m nan mòd moun.